w wè espri a se yon antite ke l ye. Vwala, egzakteman. Ou konprann? Espri a se yon antite. Si w ap di m ke espri a se yon antite ke l ye, antite sa a, lè l reprezante, nan ki kad li reprezante? Sa pral depann, gen mond dèzespri menm yo gon jan fonksyone. Le monde des esprits. Le monde des esprits. Sètadi ke on mond ki paralèl a mond ke n ap viv la, paske la, nou nan le monde des vivants. Dakò? Sa vle di gon paralèl ant le monde des esprits et le monde des vivants. Sa vle di, une fwa ke w te nan spiritualité, ou dans le monde des esprits. Se pa sa? Men la nou menm nan le monde des vivants. Nou pral fè yon ti kontwevès la. Kijan n ap fè kontwevès la? Vivan an, li gon espri ki anime l. Une fwa ke l gon espri ki anime l, nòmalman, li vin yon èt ki espirityèl. Kounye a, poukisa ke ou gen vivan, ou oblije detache l pou l vin nan de mond? On mond kote l se yon vivan, on mond kote l se yon espri. Ou pa konprann sa m di w la? Men si w konprann sa m di w la, ou deja wè gon seri de bagay ke y ap rakonte w, se pure fable, se farfelu. Ou pa konprann sa m di w la? Ki pa fè sans ditou. Men pandan l pa fè sans lan, on moun chwazi eksplike w li yon fason epi l di w se sa k bon. E menm jan m te gon filozòf azyatik, m pa sonje ki nasyonalite egzakteman, ki te ekri kèlke mo, li di ke la vérité se yon miwa ki tonbe. Epi ki kraze l fè mil e mil mòso. Epi chak moun ki pase yo pran yon ti mòso, yo di se verite a k nan men yo. E poutan, chak moun wè verite a yon fason. Paske ti bò pa m nan gen dwa triyang, pa w la gen dwa kare, pa l la gen dwa, men nou chak nou wè l yon fason. Men lè n ap gade nan miwa la, reflè ke nou wè ladan, se li k verite a pou nou. E ki pa sa. Èske w konprann sa m di w la? Se sa k fè m di w fò w pa konfonn yo. E pa Pè Nowèl sèlman. Ann pran egzanp Jezi. Jiskaprezan, gen anpil moun ki kwè nan Jezi. M pa di dè e dè e dè milya. M pa di non dè milya de moun, paske depi l plis ke youn, se dè li ye. Ou dakò? Men, poko janm gen anyen konkrè ki te pwouve ke Jezi te egziste non, zanmi m. Ankò mwen ke Jezi se Fils de Dieu ke l ye. Une fwa ke Jezi Fils de Dieu, li te sou latè, li t ap mache. Nou tout se fils de Dieu nou ye. Nou tout se fils de, nou tout se fils de Dieu nou ye. Ou li Da Vinci Code. Si w li Da Vinci Code, yo vin avèk des preuves, des synthèses ki pwouve ke vrèman vre te gon nèg ki te rele Jezi ki te egziste alepòk. Paske non sèlman y ale anndan tanp de Talvèt lan, yo jwenn Mariamne, ki se Mari, ki siyifi Mari nan lang ebre an. Epi yo jwenn yon lòt Mariamne ki se Mari Magdala a, anndan menm tanp de Talvèt la. Epi yo jwenn zo Jozèf. Alò, yo jwenn, lè yo jwenn sa, epi yo jwenn yon lòt zo ki gen Jezi toujou. Zo Jezi. M gon kesyon. Tande wi. Ok, m ap tande, m ap tande. Lè yo pran zo sa, y al analize l avèk zo Mari an, li pa egal. Ok? Men lè yo pran, yo analize san ADN ki nan rad yo te jwenn Gòlgota a, li egal avèk Mari a. Lè yo pran lòt Mari an, Maryam nan, paske de zo yo jwenn nan de ti bwat osez, yo analize yo pa gen okenn lyen komen. Yo fè konprann ke Jezi sa yo jwenn zo sa a, se pa Jezi ki se ki monte nan syèl lan, se pa le Fils de Dieu, le fils desandan David lan. Yo jwenn ke se yon lyen, yon rapò ki genyen, yon rapò familyal. Sètadi Jezi sa a te an rapò avèk Mari Magdala, e sesi Jezi Fis lan, se pitit sa ki te krisifye an. E sa k fè yo di lè nan sèt pawòl li pwononse sou kwa l ap di, Femme, voici ton fils. Se pa a Mari l ap pale, l ap pale avèk Maryam, l ap pale avèk Mari Magdala, l ap di timoun sa a sipoze gade, sa vle di an sekrè. Se yon bagay. Se limyè a sa. Vwala, limyè a, Femme, voici ton fils. Se te mo sa. Donk, an gwo, nèg yo ale a, yo moutre ke kòmsi Jezi sa te egziste vrèman, atravè sa mwen vin kwè, paske y ale nan machin kabòn 14, yo analize l, yo di wi, wi, wi. ADN e rad twal Gòlgota a plis ADN pa Mari an, fò wè zo an, wi, e pitit li te vre. Donk an gwo, m pa ka di si se fab y ap rakonte, men sa menm m wè l, menm sa se lasyans ki pwouve l. Donk mwen kwè l. Jiskaprezan, ekskize si m deranje w, ou di ke w wè l menm. Ou pa wè l, ou wè sa yo montre w. M pa vle, m pa derespekte w non. M pa di w wè l menm non, ou wè sa yo montre w. Se yo ki montre w ki di w men. Ou menm ou chwazi di ke w wè. E lè w wè a, ou di konsa ke sa w panse a oubyen sa yo di a, se sa. Men kòman w fè konnen? Ou pa konnen. Se yo k montre w. Se pa ou ki wè vrèman, se sa yo montre w la ke ou wè. Sa yo vle w wè a, yo montre w li. sa yo vle w kwè a, yo di w li, epi ou menm ou vin kwè l, e ou kwè ke ou wè l. Se kòmsi m te ka di w, telefòn sa. W ap fè tèz, w ap fè tèz sou verite absoli. Men sa w vle fè m konprann la, wi. Ay, telefòn nan pa telefòn vre, sa yo di w fin, nou fin pa aksepte l, nou di telefòn, men pa telefòn. Men sa va dlo tou, sa va. Nou wè la, lemonn, nou bwouye nèt. Se pa bwouye nou bwouye. Deba vin pa ka chita. Non, men deba vin pa ka chita tou. Men nou se pa bwouye nou bwouye. Se pa bwouye nou bwouye. Ay, se pa bwouye nou bwouye. Se moun, nou la ekstraterès. Èske ou menm ou kwè ke li egziste vre Jezi? Èske ou kwè li egziste? Laisse-moi te dire. Se sa k fè talè a nou t ap pale de spiritualité, le monde des vivants et le monde des esprits. Ou wè tout sa w mete nan tèt ou, ke w panse a li menm, ou vle reyalize l, sa yo rele tankou la konsyans lan. Depi w fin fè yon jan ou etabli l, ou vin fè l yon konsyans komin. An sinoloji yo rele sa le pouvoir du subconscient. Ou konprann? Le pouvoir du subconscient. Ou vin fè l yon konsyans komin e ke mwen kwè ladan, ou kwè ladan, li kwè ladan, nou vin kwè ladan, nou vin sanse kreye l. Èske w konprann sa m di w la? Sètadi, pandan m ap pale avè w la, kit Jezi te egziste, kit Jezi pa t egziste, se pa lakesyon ki pi enpòtan. Ou konn kisa k pi enpòtan? Mwen kwè l, ou kwè l, li kwè l. E pandan mwen kwè l, li kwè l, ou kwè l la, ou di sa k te pi enpòtan talè a, yo fè nou kwè l. Paske w ap grandi, yo ba ou l. Ou menm ou pa konn mye ke sa. Ou pran l. Ou pran l. Non, ou pa aksepte. Ou pran l. Lè w fin pran l kounye a, de pa analiz ou, de pa fason ke w ap reflechi ou menm, de konpreyansyon de anviwònman kote w ap evolye a, ou pral konnen kounye a. Èske w konprann? Ou pral konnen kounye a. Paske ou ka toujou pran l, epi pi devan ou pa aksepte l. Èske w konprann? Pi devan ou ka pa aksepte l. E menm nan moman y ap ba ou l la, ou ka toujou pa aksepte l wi, men ou oblije pran l jan Westco te di a. Ou oblije pran l. Ou met yon timoun lekòl, y ap fè kou katechèz pou li, li pral nan katechism. Y ap fè lamès pou li, li pral lamès. Y ap fè legliz pou li, li pral legliz. Tout sa yo ansenye l, tout sa yo enkilke l, l ap oblije pran l. E nan moman l ap pran l lan, li ka aksepte l totalman oubyen l ka aksepte l a 50 pousan. E pi devan, li ka aksepte l nèt oubyen l ka rejte l konplètman. Sa m di w la, èske w wè l fè sans? Men sa. Wi.